Nou gen sitwayen sa ki ale Ayiti, misye pa vann yon bon imaj menm de Ayiti. Misye ale nan kanal yo kote ki gen vye chachè, kote kabrit ap kouri, vye rad, vye valiz, se yo menm misye ap filme. E m wè misye ap mache filme e kote moun yo ap fè netwayaj nan lari a, kote moun yo sanble fatra nan apre pou yo al ramase yo. Se sa yo m wè misye ap filme. E misye ap montre men ki ri ki gen bandi, men ki zòn ki gen bandi. E li pa kwè l ap tounen e nan zòn sa ankò. E kote ke chofè moto yo e ap kabicha kò yo sou moto yo, se sa yo m wè misye ap poste. Kote moun yo lave rad yo, yo tann sou lin yo, e se la m wè misye, se sa yo m wè misye ap poste, jis pou l moutre kòman nou menm n ap viv an Ayiti. Morvan avèk Jojo pou bèl imaj ke yo vann de Ayiti. E mwen se atravè mesye sa yo ke mwen arive konn anpil bèl kote Ayiti, paske Ayiti se peyi m ye, mwen m pa t konn kote sa yo, ou konprann? Se gras avèk mesye sa yo ke m ap dekouvri yon pakèt bèl kote an Ayiti. Ebyen pou sitwayen sa parèt li menm, li soti jis nan peyi l Kolonbi, epi se vye imaj yo li menm l al vann Ayiti. E daprè mwen menm, misye pa moutre yon bon kote menm. Ou konprann? Misye ap moutre kote tout pil fil kouran pase. E a, monchè e tèt chaje. Se kòmsi pa gen moun menm e ki wè sa misye ap fè a pa bon. Ou konprann? Se kòmsi Ayiti li menm li pa gen pòt, kenpòt moun kapab pase yo antre, yo fè sa ke yo vle. A, tèt chaje. E imaj misye vann yo pa bèl menm. Mwen se Yonel. Si tout fwa ou pa wè m ankò se paske ou pa abòne. Fè sa kounya. Jis pou pa rate videyo n ap lage yo.